Alors, bonsoir tout le monde, c'est Bernardo, un ami, un conseiller qui vous apporte des conseils tous les samedis, dimanches. Mwen panse jodi a samdi, dimanch, tout, w ap gen posibilite wè videyo sa toutan ke ou la. Abòne, pa bliye abòne a chèn nan, ki se Bernardo Jonatas, pou w ka jwenn tout dènye videyo ke n ap pote pou ou. Konseye ou ki pral pale w de kisa? De lanmou. Et la semaine dernière, nous avons parlé de quelque chose, kòman, e m te kite yon kesyon tou, kòman w t ap reyaji si mennaj ou ta di li toujou renmen ex li. Bon, la mentnan, m panse ou menm ki te reponn kesyon an, se byen. Ok. E aujourd'hui, nou pote pou ou, jodi a nou pote pou ou, se pati nan kò fi a ki ka fè l tonbe d'une minute à l'autre. Alors, m panse ou menm ki deja sou paj la oubyen si se premye fwa w ap gade nou, abòne, pa bliye abòne a paj la, abòne paske n ap pote plizyè sijè pou ou ki gen enpòtans, ki toujou apwopriye avèk ce que vous avez besoin. Alors, pati ki pi apwopriye avèk li a, e tou dabò, byen rapid, m ap di w ke se bagay selon mwen menm, selon mwen menm, m ap di w se les cheveux, cheve l, tete l, e m ap di w se y a le vagin aussi, c'est très important, il y a le dos, il y a, gen, kòman m ka di sa, gen dèyè, dèyè jarèt moun nan, c'est très important. Il y a aussi, gen moun tou ki fès yo trè sansib. Il y a aussi zòrèy yo, zòrèy yo sitou sa yo bò kou l, se vrèman enpòtan, se vrèman enpòtan paske sa ka fè fi a tonbe d'une minute à l'autre. Alors, m panse si w gen yon fi ke ki ap fè retisans pou fè lanmou avè l, pati sa m sot site a, se vrèman enpòtan, se enpòtan paske ou ka toujou eseye, eseye pou fè l tonbe, eseye pou fè l pase du bon temps. Tout d'abord, je vous conseille d'aller, je vous conseille d'aller juste ici, juste ici dans le cou. Tout d'abord, mettre la bouche avec douceur. Il ne faut pas être brusque. C'est important, c'est important. Il faut prendre du temps, faire semblant de dire quelque chose à l'oreille, de chuchoter quelque chose à l'oreille et de profiter, ou tou pwofite vin nan kou moun nan, se enpòtan. Osi, pandan w sot nan kou a, ka tou rive nan zòrèy li, paske se trè sansib, chuchoter des mots, fè de, kòman, de gémissements an kreyòl se altiyis nan zòrèy moun nan, se vrèman enpòtan, se ekstrèmman enpòtan paske sa ka fè ou genyen batay la. Byen defwa fi an toujou sansib, men otomatikman li sou sa, li kòmanse sou sa, w ap genyen batay la. M panse jodi a videyo sa plis apwopriye pou mesye yo, et la semaine prochaine, ce sera pour les filles. Alors, je vous dis, abonne-toi à la chaîne, c'est important. Abòne Bernardo Jonatas, klike sou klòch la chak videyo tonbe pou w ka genyen nan men w. Alors, di nou mèsi, mèsi paske w te gad videyo sa. Abòne, epi n ap kwaze yon lòt fwa ankò.